Pèp ayisyen, rete la pi rèd. Paske nou te mande m koze, m pral ba nou koze. E m te di nou sa trè byen wi. Ou wè dosye APèd la? Pa kite pèsonn detounen atansyon nou. Pa kite pèsonn retire n sou kous nou. An nou fikse pwojektè a la. Enben, batay ki deklannche nan Pòtoprens lan jodi an la. Paske pa bliye, se anpil detonasyon. Anpil detonasyon, detonasyon. E tout nèg ki nan pouvwa, tout nèg CPT yo, yo ranfòse sekirite yo. E yo fè m konnen ke gen kèk grenn ki ta deja pran elikoptè pou travèse o Kap Ayisyen. Yo fè m konnen gen nèg CPT ki pete kouri al o Kap Ayisyen. Nèg yo gon sant ke yo pran. Yo fè n konnen ke gen nèg CPT apre anons Viv Ansanm nan ki pete kouri, ki antre o Kap Ayisyen. Sa vle di kisa? Pou yon fwa ta sanble nèg yo santi ke gang nan anvi mòde mèt li pou tout bon. Ta sanble pou yon fwa gang nan anvi mòde mèt li pou tout bon. Paske mobilizasyon ki gen la a, jan m wè nèg yo strik nan pozisyon yo an, Se yon bagay tèt chaje. Youn nan bagay ki petèt enteresan pou ke nou konprann, ou di mwens ke nou ka konprann ansanm, se ke nèg yo gen de atak ke yo deside fè, ta sanble se de atak sible sou de eleman ki te konn ba yo zam, ki konn vann yo zam, ki konn ba yo bal, ki konn vann yo bal. Nèg yo deklare ouvètman yon batay kont gang a kravat. Pa bliye gang a kravat, se gang politik avèk gang oligak. Se 2 gwoup gang konplètman ki deklare lagè. Sa k fè m ap di w menm kòm pèp, jodi a mwen menm ouvètman m ap mande l, ou menm k ap tande m, k ap gade m la a, ki konn non zòn, ki konn kanpe a manchèt ou nan men w, rach ou nan men w, ki konn nan brigad. Menm jan mwen menm, nou konnen l deja, nou konn lanse operasyon Bwa Kale nan peyi an ki konn bay rezilta. E premye operasyon Bwa Kale a, nou te fon ladan l an 2023. Se te 23, 24, 25, 26, 27 avril 2023, nou te fon ladan l. E rezilta Bwa Kale a, li te kòrèk. E w ap wè ke tout oligak yo te pè l, tout klas politik lan te pè l, paske nou te gen yon premye vèsyon, e nou ta pral tonbe vè dezyèm vèsyon an apati de mwad me. W ap wè ke sistèm nan fè tout sa ke l te konnen pou l te kraze premye, alò rès Bwa Kale a nan men nou, ki vin fè ke lapolis pa t ka akonpanye nou nan kad Bwa Kale a, paske nèg yo santi ke lapolis on ne peut plus déterminée, e pèp la te sou sa. Dezyèm vèsyon Bwa Kale a, nou ta pral pran lè André Michel, ekip SDP, epi pou n travèse, pran tout oligak yo. Nou t ap ratibwaze nèg yo, e lè konsa ke peyi an te libere. Men nèg yo te wè lwen, yo te gen enfòmasyon tou, rapid vit, yo enfiltre nou, epi yo kraze Bwa Kale a nan men nou. Nèg yo kraze Bwa Kale a, epi nèg yo vin pran anpil lajan nan mitan nou. Nèg yo vin monte brigad toupatou anndan peyi a. Enben jodi a, m pral ba nou de detay sou dosye brigad la, ki ekstrèmeman enpòtan, paske gon danje la, e se yon danje iminan, fò nou konprann kisa bagay la ye. N a pral tande m pandan kèlke minit, paske gen kichòy ke m pral pataje ansanm avè nou. Antretan, pèmèt mwen di nou ke gon nouvèl ke nou te bezwen, m te di nou se sou platfòm sa n ap jwenn li. Gon anons ke nou ap tann, se sou platfòm sa ke m te di nou n ap jwenn li. Gon modòd ke nou t ap tann, se sou platfòm sa ke n ap jwenn li. Enben m ap di w sa jodi a. Batay pou libere peyi sa. Batay pou libere peyi sa, l ap fèt nenpòt ki jan, kèlkeswa sa k posib pou l fèt la, l ap fèt pou nou libere Ayiti. Le Grand Sud deja anonse la couleur. E n ap di moun nan Sid, fò nou trè strik sou pozisyon nou, sou sa ke n ap di. Nou p ap aksepte ke udmo, CIMO, nan depatman Sid peyi an, tire gaz lakrimojèn sou pèp la. Nou di l klè, e nou klè sou sa, pa rapò avèk sa k pral fèt la, si yon polisye tire sou nou, tonnè kraze m mesye n ap mache pran w. Se yon chwa ke l ye. Se batay pou libere yon peyi k ap fèt la. N ap fè l jan Nèpal te fè l la. E tout Ayisyen dwe met grenn nan bouda yo pou n fè l fwa sa a. Nou p ap pran nan entimidasyon. Si yon polisye, dayè nou di l, m presize l, Okay sitou, si yon polisye udmo, yon polisye cimo, ta pran chans tire menm yon gaz lakrimojèn sou nou, rasire nou ke tout moun nan depatman Sid lan leve pou n al pran polisye sa a, pou n trase yon egzanp vivan pou l pa janm fè sa ankò kòm trèt de lenteryè, kòm trèt a la nasyon. Nou p ap fè yon batay kont polisye, men n ap fè yon batay pou n sove peyi sa a. Nou p ap fè yon batay pou kont polisye paske polisye se frè n, se sè n, se zantray nou, se manman nou k ladan l, se pitit nou k ladan l. Nou renmen polisye, men polisye yo dwe kite vant yo de kote, kite visye yo de kote pou nou ka fout libere peyi sa a, pou tout moun kapab jwenn lamanjay pou yo manje. Paske sa k gen la mesye dam, li plis ke grav, nou pa ka kite de polisye ap pran 100 000 goud, 200 000 goud pou ap vin detwi yon popilasyon plis davantaj. Pa gen espwa pou pèp la ankò. Pèp la deside rantre nan konba. Yon konba pou l libere tèt li. Yon konba pou l sove tèt li. Yon konba pou l retire tèt li nan sitiyasyon difisil ke l ap konnen depi plis pase 30 lane ke nèg yo pran peyi an otaj. Le Sud pa ta sipoze eta sa. Se paske les oligarques corrompus de Pétion-Ville, yo pran Ayiti an otaj, yo kidnape peyi an, yo konsantre peyi an, yo pran tout sa leta ap pwodui kòm lajan, ki fè ke.